maten m sot andeyò la. M al andeyò, m al travay. M tèlman travay di. M al manje, menm manje yo pa vle ban mwen. Sa m rive lakay la pou m jwenn pou m manje. M pa konn si moun sa yo pral fè m fè kòlè pou ba yo manje. Woy, kò a kraze. Oh! Cheri! Cheri! Woy, se kò a fè mal. Kot moun isit? Oh, ou pa konn vwa m? Ah, li ye. Ou pa konn vwa papa w? Oh, kòman w ye? Kot manman w ye? La, li anndan l ap fè manje. L ap fè manje? Chalè a rèd. Men vin anndan, di pot manje ban mwen. Cheri! Kòman w ye? Chalè a rèd. M pa konn si w pa fè m fè kòlè, m pa ka nan antre. Mwen ti manje m. Wouch, lavi malere pa fasil non. M sot jis mwen kabrit, jis travay. Oh! Mèsi pitit fi m. Mèsi. Di manman an, kot graten an? Ou di lè m vini, devan m fè manje a. M pa ka di pa gen graten. Nou gon mòd, nou fè. Nou fè soup la. Nou pa konn graten. Nou fè labouyi a, nou pa konn graten. Nou pa konn graten nou. Nou fè diri a, nou pa konn graten. Nou fè jodi a m rive la. Depi mwen bagay sa fè m fon mwa m ap travay, m ap mal travay. Tèlman m ap pase avèk bagay graten sa. M te ba w. Wè. Lè li menm ki t ap travay, li konn repwoche m, kounye a mwen k ap travay. Kisa pitit nan trave a jodi an? Nan trave. Konn graten m mande nou wi. Hein? Ou vide dlo ladan. Kòman? Ou vide dlo ladan nan kisa? Nan ki graten? Graten. Manti. Cheri. Vin ba l, vin ba l. Manti. Kokot graten. M pale avèk Ben, li di m vide dlo ladan, m pa ka fè l konnen. Li vide dlo nan graten, ki graten? Graten pa m nan. Cheri. Ay ras manman w yo ye. Ey, pa fè m bagay sa non. Kòman ras manman l lan? Ou bay timoun anyen. An sa vle di ou gate, ou pa bay yon goud, bay yon manje pou chak m bay manje fò ou toujou ou vide dlo e ou pran avèl. Ou pa santi w wont? Ki bagay ou manje pou Ou sot travay deyò ou pran manje a pou manje. Manti, nou kraze chen m pa kwè. Kounye a w vin griyen dan w wap kriye pou graten. Ou pa wont? M pako vide dlo ni graten. Ban m ale. Wap fè Ou fè kò konsa. Met dlo nan graten an. Mezanmi! Bondye gentan di w met dlo. Men, ou pa mete nou deyò? Poukisa? Apa se bon ti graten w mete nou deyò? Dènye graten. Move ras. Gèt manman w.